Eskwad Demokratik. Eskwad Demokratik salye laprès, dyaspora e pèp ayisyen an. E nou pwofite fè tout moun konnen ke 29 mas p ap gen anyen. Bonjou bonswa tout fan Kami Verite 100 pou 100 yo. Jodi an mwen pote videyo sa pou nou ankò kote ke mwen pral pale avèk nou sou 2 òganizasyon sa yo ki se Eskwad Demokratik e INO. Youn ladan yo pou Premye Minis Ariel Henry, lòt la menm mande pou Premye Minis Ariel Henry mete l disponib pou l al reponn kesyon lajistis. E 2 òganizasyon sa yo, youn pale de 29 mas, p ap gen anyen, e lòt la menm di 29 mas pou tout moun pran lari. Kòm etan done ke nou menm nou gen mo pa nou pou n di antre 2 moun sa yo, m ap kite nou kòmante videyo a pou nou di sa nou panse de 2 òganizasyon sa yo, youn pou youn pou kont la. E antretan m ap mande yon moun ki fenk rejwenn chanèl sa. Ou fenk ap gade videyo sou chanèl sa. M ap mande w pou ede m avanse avèk yon abòne, yon like e kòmantè w yo enpòtan anpil. E n ap mande w pou klike sou ti klòch la. Pou moun ki pa konnen kòman pou yo fè bagay sa yo, mwen kite yon notifikasyon sou videyo a, w ap kapab wè l e l ap montre w kòman pou fè yo egzakteman. Ann al gade ansanm avèk mwen kòman sa ye pou Eskwad e ni Ino ki reprezante pa Josye Merilien ki nan lari an k ap mande pou premye minis lan demisyone, ale fè wout li e mete l a la dispozisyon lajistis pou l al reponn kesyon e pou dosye lanmò Jovenel Moïse. Ann al gade ansanm. Eskwad Demokratik. Eskwad Demokratik salye laprès, dyaspora e pèp ayisyen an. E nou pwofite fè tout moun konnen ke 29 mas p ap gen anyen. Si 7 fevriye pa t gen anyen, se pa 29 mas ki pral gen yon bagay. Premye minis Doktè Ariel Henry ap tann tout moun pou vin dyaloge. E nou di p ap gen anyen, nou mèt kwè tout moun, p ap gen anyen, se yon bann òganizasyon ki pa t janm kapab mete moun nan lari, yon bann moun ki pa t kapab mete moun nan lari, ki ap pwofite pou yo di yo pral pran lari a. Yo ka toujou pran lari a, men lè nou di w p ap gen anyen, p ap gen anyen, se yon bagay k ap pase, yon jou k ap pase menm jan a tout jou. Eskwad Demokratik pwofite denonse pèsekisyon politik patizan PM Ariel Henry ap sibi, tankou ansyen depite Jean Tolbert Alexis k ap sibi menas, kote sendika ki nan ministè spò resevwa gwo lajan nan men kèk politisyen pou leve kont li san rezon valab. Nan sans sa, n ap mande ak Mèt Morin pou l bay peyi a yon chans. E fòk Mèt Morin sonje ke machin l ap woule a, se peyi lòk ki te ba li l, p ap gen peyi lòk ankò, se eleksyon ki pral genyen. Pou zafè ensekirite a ak kidnapin nan, Eskwad Demokratik lonje dwèt sou 2 moun ki se tèt pansant pou kraze peyi a. Se Pierre Espérance ak Renald Luberice. Lè n pale de Pierre Espérance, Pierre Espérance gen kontak ak tout bandi ki nan peyi a. Chak fwa PM Doktè Ariel Henry fè yon efò pou l mete lapè nan peyi a, ebyen ou wè Pierre Espérance di se lajan ki bay. Lè w gade nan Kwadèboukè, sitiyasyon moun yo, ebyen ou gade ou wè vin gen yon ti alemye, kote vin gen pasaj, gen kèk moun ki kòmanse tounen lakay yo. E gen kèk bandi tou ki tonbe, CSPN nan ap travay. Ebyen nèg yo di, olye pou yo felisite premye minis lan, yo di se lajan ki bay. Ebyen sa pèp la bezwen lapè, pèp la pa bezwen konnen kèlkeswa fason l jwenn lapè a, se fini. Ebyen pou nèg yo kapab ensite bandi yo, pou yo kapab fè bandi yo repran zam ankò pou touye pèp la, yo pa kontan, yo pa ta renmen gen lapè. Ebyen yo di se lajan ki bay. W ap wè CSPN nan ap travay la pou genyen pasaj nan Matisan kòmsadwa, kòm jan sa te ye lontan. Ebyen sa nèg yo pral di? Yo pral di se lajan ki bay. Ebyen pèp la pa bezwen konnen ki sa k fèt. Il suffit ke yo jwenn lapè, ebyen depi yo jwenn lapè, yo jwenn sekirite, ebyen se sa pèp la bezwen. Ebyen nèg sa yo menm ki pa ta renmen jwenn lapè nan peyi a, yo fè espre yo di se lajan ki bay, yon fason pou bandi yo kapab repran zam ankò pou al touye pèp la. N ap pwofite pou nou di Pierre Espérance, pwoblèm li genyen an se yon pwoblèm se afè lajan. W ap wè jounen jodi a Pierre Espérance vin pa kapab jwenn kòb ankò, w ap wè ki valè yon milyon goud li te jwenn nan lajan Petro Caribe a, pase nan biwo leta, yo ba l chèk, li gen chèk pou rnddh, nou, ki se yon pati politik, paske rnddh reprezante yon pati politik, yo te jwenn lajan, Pierre Espérance te pran kòb sa, e jounen jodi a li vin pa kapab jwenn lajan ankò, lè l pase se mande fiy gaz, e li gen moun tou k ap ba l lajan pou gade si l kapab bloke peyi a, ebyen fò nou di moun sa yo pou yo bay peyi a yon chans. Lè nou pale de Renald Luberice li menm, Renald Luberice se yon moun, si w wè jounen jodi a gen kidnapin nan peyi a, ou pa ka pale de kidnapin pou w pa pale de Renald Luberice, paske Renald Luberice, lè PM Jouthe, premye minis Jouthe te la, li te mande pou detente tout machin. Ebyen, Renald Luberice kòm moun ki konnen sa k fè kidnapin ap fèt, li di non, li pa dakò pou yo detente machin. Men jounen jodi a, chak fwa ou wè yon machin vit tente, sa fè nou referans avèk Renald Luberice ki te di kite machin yo tente pou yo kapab kidnape moun. Ebyen moun sa yo bay peyi a pwoblèm, nan sans sa nou menm o nivo Eskwad Demokratik, nou mande avèk tout moun sa yo pou yo bay pèp la yon chans, paske nan sa peyi a ye la, se nan vwa eleksyon pou moun oblije, si moun bezwen prezidan, se nan eleksyon pou ale. Nan sans sa n ap di ak tout moun pou yo oblije mete tèt yo ansanm avèk PM Ariel Henry pou nou òganize bon jan eleksyon onèt, kredib kote 7 fevriye 2023 pou gen yon prezidan ki eli demokratikman. Sipòte, nou vin mande gras anmwey pou Ariel Henry sou mare pou peyi a, pou l bay depa li. A gen pou l bay talon l. Wi, bay talon l. Pou li al reponn pou lajistis pa rapò a akizasyon sou do l. Jounen jodi a nou la, menm jan le 16 mas, nan okazyon nou te nan Ino a, nou te lanse 4 apèl o pèp ayisyen, a tout moun ki te nan videyo ki pou ki ak la. Premye apèl la, fè mesye jan kamarad sa di la, se yon apèl a lendinyasyon. Sa k pase la, kote menm bwa pou sikile, nou pa genyen, lavi chè, mizè, grangou, koripsyon. Sa k pase la, kote peyi an koupe an de e ke bandi ap fè e defè, kote nou gen yon kidnaping, yon kidnaping deta, gouvènman li ye, avèk Core Group, avèk lidè zam mafyez. Sa dwe endinye nou. Sa k ap pase la nan peyi a dwe mete nou an kòlè. Donk, premye apèl la, ke nou te lanse l nan selebrasyon 31 nan Ino a, se yon apèl a lendinyasyon. Tout Ayisyen dwe endinye, dwe revòlte, dwe, e kòman, soulve kont sa k ap pase la. Se premye apèl la. E dezyèm apèl la, se yon apèl a la konsètasyon nasyonal pou ke nou aji. Lè w endinye, endinyasyon kondwi w a laksyon. Aksyon dwe konsète, konsète ak tout aktè nan peyi a pou nou rive pou konstwi fòs, pou bouskile e pou nou bouskile sa ki fè nou pè a. Nou konsidere tou yon danje komen. Danje komen an ki se Core Group meriken, Ariel, ki ta di ap, kòman, alimante danje sila pou te gonfle ponyèt nou, pou ke nou pran peyi a an men. Se pa yon swit etranje ki dwe mete premye minis. Se nou Ayisyen e nou fè l deja atravè akò Montana a, genyen ansanm òganizasyon fòs viv peyi a ki reyini chwazi yon premye minis, yon prezidan ki pèp nan palè a, sou baz mobilizasyon popilè, sou baz soulèvman k ap fèt pou sa k ap fèt la. Dezyèm apèl la, se yon apèl a la mobilizasyon sitwayèn pou tout peyi a. Yon sitwayen se yon moun ki angaje. Yon sitwayen se yon moun ki deranje lè bagay ap fè mal, ap fè mal nan peyi l. Donk jodi a, yon apèl a la mobilizasyon sitwayèn pou tout moun ki sitwayen, tout moun ki pa zonbi, e menm sa ki zonbi yo, pou nou voye sèl ba yo, pou yo vin moun, pou ke yo menm, yo pran responsabilite sitwayèn yo. E dènye apèl la, se yon apèl a la solidarite entènasyonal. Nan sa nou ye la, kote nou gen anpil. pwisans enperyalis ki fò e ki aranje yo avèk statu quo lokal la, mafya lokal la, pou l kenbe peyi a nan sa l ye la a, fòk nou genyen soutyen tout pèp k ap goumen. Tout òganizasyon pwogresis a echèl mondyal dwe konnen sa k ap pase la a e pote solidarite yo pou èd ke nou rive kote nou ye la a. Nou pa gen lechwa. N ap di pèp la, avni nou se nan men nou kòm moun k ap soufri. Pa gen moun ki ka libere nou. Se nou k ka libere tèt nou anba kidnaping, anba rejim gang nan, anba menmiz entènasyonal la, anba sitiyasyon sa a k ap toufe nou an. Donk, yon sèl modòd, se modòd mobilizasyon jeneral. E n ap tann tout moun. Jodi a, se yon siyal ki lanse, se yon premye siyal. Le 29, ki pral gen yon lòt dimansyon. E nan sans sa, m di ke se pa sèlman le 29, fò nou gen yon pwogram daktivite de mobilizasyon jiskaske Ariel ale, PHTK chavire. SDP ale, nou reprann Fusion ale. Peyi a an men. Nan sans sa, nou di ke pèp ayisyen an, responsablite nou, nou gen pou nou pran responsablite nou. Avni nou an men nou, avni nou nan mobilizasyon. Se pou sa, jodi a, nou di tout moun an jeneral, se goumen, se pran lari an, e mobilize. Mèsi. Mwen kwè jodi a.